Bonswa tout moun, byenveni nan lè emisyon paw la, Ann Pale. E jodi a nou pral pale ansanm avèk yon pèsonalite piblik, Moonson Jean, ekonomis, politisyen. Nou pral gen pou n pale jodi a sou yon sijè ki trè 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 enpòtan e anpil moun fè kòmantè sou li. E yo pale de sijè sa, poukisa jèn yo pa enplike yo nan politik la, m kapab di mank enplikasyon jèn yo nan zafè politik ayisyen an. E avan nou kòmanse, nou toujou salye tout sponsò nou yo, Skypub, ti mesye Skypub yo nan zafè piblisite, nou konnen yo se top, e nou pa bliye salye Benamix e Gama, se youn nan jèn ki ap pwomot e jèn ki gen talan yo an Ayiti. E nan zafè sinema, nou konnen ti mesye Tchouko Ofisyèl ansanm avèk Jojo Mix 509, se nèg sa yo ki dèyè kamera a tou, ki pèmèt nou antre lakay ou jodi a. E n ap pran yon ti poz aprè pou n kapab tounen ansanm avèk envite nou an. E jan sa te anonse, nou pa pran anpil tan, nou retounen ankò sou plato la, e ann pale. E n ap tou antre ansanm avèk envite nou pou jodi a, Moonson Jean. Bonswa Moonson Jean, kijan w ye? Bonswa Marc, e m salye w, e m salye tout e fanatik emisyon sa a, m salye tout entènot yo e k ap swiv emisyon an atravè rezo sosyal yo. E se yon plezi pou mwen avèk nou sou plato Brian pou nou ka fè yon ti pale sou peyi nou epi gade ansanm ki pèspektiv oubyen ki sa nou ka pote kòm pwa pa nou nan solisyon ke nou tout reve an. Ok, jan sa toujou fèt e sou plato Ann Pale e lè nou resevwa envite nou yo, envite nou yo toujou pale piblik lan e fè yon ti pale de yo. Èske ou kapab fè sa pou nou? Nòmalman, se yon egzèsis ki yon ti jan difisil pou mwen, pou m pale de mwen, paske pawòl yo anpil. Nou ka di, mwen se Moonson Jean, m sòti nan yon fanmi ki gen 7 pitit. Mwen se premye ladan yo. Mwen fè etid primè klasik oubyen segondè jan nou di l ann Ayiti. M te kòmanse lakay mwen Benè, vini Pòtoprens, epi nou te kòmanse nan lise Petyon. Bon, lè n fin fè sètifika, nou antre nan lise Petyon. Nou fè yon tan, pwoblèm peyi an te vin yon ti jan degrade, zòn 2004 yo. E nou te oblije deplase n al Kafou pou n te ale kontinye avèk etid lan, retounen Dèlma ankò. Epi se konsa nou goumen jiskaske nou fè filo. E apre filozofi nou, nou antre nan fakilte de dwa pou nou te al aprann syans ekonomik. E nou fè yon bèl pakou, yon lon pakou tou, paske te toujou gen difikilte. Te toujou gen tirbilans o nivo peyi an, sa te pèmèt te toujou gen reta. E answit, nou te ale e al mete plis bagay nan tèt lan toujou. Nou te ale, se di, pou nou ale pran relasyon entènasyonal, bon, jiska prezan ki an kou. E an gwo, sa se yon brèf de pakou akademik nou. E apre, mwen se yon jèn angaje e konsyan de reyalite peyi m e konsyan tou de sitiyasyon ke tout moun ap viv yo. E se youn nan rezon ki fè m angaje m nan batay pou byennèt lan, oubyen nan batay pou nou chanje, nan batay pou nou modifye, nan batay pou nou di nou pa dakò a sa ki gen la yo, e nan batay tou pou nou fè pwomosyon pou yon jenerasyon ki fyab, ki sur, konpetan e ki ka pote chanjman reyèl pou sa k ap vini yo. Paske souvan nou kritike ansyen yo, men nou menm nou la, nou pa pwopoze e nou pa enpoze nou tou, nou pa chache plas nou nan echikiye yo, ke l te ekonomik, ke l te politik, menm o nivo sosyal nou a zewo. Kidonk, mwen menm, mwen familyarize m avèk tout moun, se youn nan kalite ke m wè m genyen, e adapte m fasil avèk moun, epi pataje ide, sa m konnen, sa m panse, pou n gade kòman nou kapab avanse avèk. Yeah. Mank enplikasyon jèn yo nan zafè politik ayisyen an, e se sa ki te vini nan tèt mwen, e selon anpil sa m tande ki ap pale tou, e sa ke mwen wè, Selon ou menm, kisa ki ta lakoz sa? N ap tou antre nan sijè sa. Kisa ki ta lakoz jèn yo manke enplike yo nan zafè politik ayisyen an? Nòmalman, fò m felisite w pou yon sijè kapital konsa ke ou chwazi nan yon peryòd espesyal. E enplikasyon jèn yo, m panse fòk nou ale nan jenèz pwoblèm nan. Fòk nou ta ale nan jenèz pwoblèm nan pou nou gade reyèlman kisa ki fè jèn sa yo, oubyen jenerasyon sa a, manke aktif sou echikye politik la. Mwen panse nou ka fè alizyon avèk epòk 80, 80, jiska 90. Nan lèzane 80, gen yon seri de moun k ap viv la jodi an, ki gen 60 an, 70 an. Men epòk sa yo, yo te jèn. Men, n ap tande istwa yo, nou te jwenn, yo te gen yon enplikasyon dirèk nan politik peyi yo. Kidonk, men lè n pran jenerasyon ki te la avan yo, pa egzanp, nou ka ale sou Magloire oubyen Prezidan Estime, te genyen yon Leta ki plizoumwen stab. Lè m di stab lan, se pa politik peyi an ki te stab, te toujou gen enstabilite, y ap ranvèse prezidan. Men, te gen yon sousi pou tout moun enplike yo. Sa te vin pote jenerasyon ki te la a te aktif. Se jèn gason ak jèn fanm ki te pran baton peleren yo pandan pou yo goumen. Kidonk, te gen yon bagay tout moun te akse sou li. Se te edikasyon. Pou m di kisa? Pou m di jodi a, si jenerasyon sa a pa konsyan de reyalite a, li pa ka enplike l. Paske pou konsyan, omwen fò gen yon minimòm tande. Fò omwen ou tande yo pale yon pawòl avè w. Fò omwen ou konn kisa w ye. Fòk omwen ou konnen ou gen yon wòl ou te ka jwe tou. Men tout sa yo, yo rete nan fòmasyon, yo rete nan edikasyon. Kidonk, pandan 15 oubyen a 20 dènye ane sa yo, se de mal an pi nou prale, se yon degradasyon total o nivo de ledikasyon. Kidonk, ou pa ka vin jwenn yon jèn nan tranch 25 a 30 an jodi an, oubyen 18 a 30 an jodi an, ki pral enplike l, paske gen yon diskou de neglijans, anyen pa gade n ke nou leve jwenn, e se sa yo vann yo, e yo tou lage pou yo tann kouran k ap vin jwenn yo an pou yo antre ladan l. Kidonk, pwoblèm enplikasyon jèn yo, pwoblèm fondamantal la se edikasyon, e ki vin pèmèt tou tout sektè lage nan menm basen an, paske yo vin pa kwè, m pa konn si se twòp bagay yo vin yo ba yo twò fasil, yo vin pa kwè nan envesti nan moun, yo vin pa kwè nan envesti nan sa k bon, yo vin pa kwè nan fè pwomosyon pou sa k bon tou, epi yo lage bagay la jan yo jwenn li, jan yo ye, epi vin mete jenès lan konsa. Kidonk, Pou nou ta rive e poze pwoblèm sa reyèl pou n jwenn yon chanjman ladan l, se 3 aspè pou mwen menm. Premyèman, se pou gen yon leta ki fò, ki revize bidjè nasyonal lan pou akse sou edikasyon an, pou modifye l, paske sistèm edikatif nou an tonbe plat. Si w ap gade bidjè yon seri de ministè ki vrèman pa gen twò gwo wòl nan ekonomi peyi a oubyen anndan peyi a, epi konpare yo avèk bidjè edikasyon nasyonal lan, w ap wè se de bagay diferan. Pa kont, ledikasyon se youn nan zouti oubyen se yon, se yon, se, se, se kote ta dwe gen plis kòb ki ale ladan l. Paske nan gran peyi yo, se nan sekirite avèk nan edikasyon yo envesti plis. Kidonk, lè ou kase bidjè edikasyon an, se nòmal pou vin jwenn rezilta sa w ap jwenn nan. E m panse se youn nan pwoblèm fondamantal. Dezyèm pwoblèm nan, se apre Leta fin envesti, oubyen ogmante kapasite edikasyon an, fòk tou sektè, lòt sektè yo, pa egzanp, m ap pran sou sektè politik lan, fòk yo ta akse yo oubyen pèsiste nan sa k rele fòmasyon, swa politik oubyen nan lòt domèn, k ap pèmèt moun yo vin konsyan. Twazyèm nan, se sa k rele relijyon, ki se yon zam ki genyen nan mond lan la, e se ra peyi ke yo pa enfliyanse. Kidonk, yo vini avèk yon diskou e dekourajan, e y ap viv de syèl, yo pa mele nan anyen sou latè, yo pa enplike yo nan anyen, paske prezidan yo se nan syèl li ye, papa yo se nan syèl li ye, yo pa mele. Pa kont, yo bliye e ke y ap viv sou tè a, y ap manje sou tè a, lè yo mouri yo prale pou kont yo, san anyen, yo pa konn kisa k ap viv dèyè, k ap vin dèyè. Pa kont, fòk ta gen yon modifikasyon laj oubyen gen yon revizyon total sou 3 aspè sa yo k ap pèmèt jèn yo vin konsyan ke fò m travay pou m manje, fòk mwen konn, fòk mwen aprann pou m ka travay, fòk mwen gen fòmasyon oubyen fò m konn li, fò m prepare, fò m teknik pou m fonksyone. Ou konprann? Sa yo pral pèmèt jèn nan wè bagay la yon lòt jan. Epi w ap jwenn enplikasyon yo otomatik. Paske pou l bagay li pa bezwen konnen, se pa nan politik sèlman pou l vini. L ap ka se yon pwofesyonèl, l ap sou echikiye a, li ka rantre nan nenpòt domèn, swa li gonfle venn li, li antre nan sektè ekonomik lan, paske si gen edikasyon jan m di w lan, ap gen mwens analfabèt, lè sa a, panse yo ap plis laj, ap gen mwens moun k ap panse negatif, paske tout moun gen yon bagay, tout moun se pwofesyonèl, mwen garanti w, egzanp gran peyi yo, mwen garanti w, w ap jwenn enplikasyon jèn yo, w ap jwenn plis vivasite lakay yo pou yo di ban m patisipe, paske lè m fè sa, m p ap fè l pou yon moun, m ap fè l pou tèt mwen. Kidonk, m panse sa a li fondamantal jan nou gade l lan, pou nou ta jwenn chanjman nan sa. Men, ou pale de edikasyon, e paske ou santre sou li tou, e, men èske se konsta ke ou fè, e jèn yo manke fòme, e ki fè yo pa vle enplike yo, e èske se sa menm? Wi, se yon konsta ke jèn yo manke fòme. Paske, mwen menm avè w nou ka yon reskape. Se si ke gen bagay nou konnen, se nou k chèche konnen l a pwòp tèt nou. Pa gen yon sistèm ki met an plas pou aprann nou li. Ou wè pandan m rete nan edikasyon, mwen pran bagay ki brèf. E n ap gade yon gwoup elèv nevyèm ki moute sou estati Papa nasyon an. Ou ka imajine w. Se paske mwen menm mwen wè l gen moun ki fè kòmantè negatif oubyen ki pale mal, emosyon. Mwen m ale plis klasik. Mwen di ke se pa konsa pou nou wè l. Men pito, nan 15 dènye ane yo, èske nou wè genyen on plan ki te mete pou n te montre jèn yo kisa ewo nou yo reprezante? Èske n te aprann yo valorize sa k bon? Èske nou te aprann yo, pa egzanp, nou gen 18 me ki se fèt drapo. Èske gen jèn la k konn drapo ankò? Èske yo konn kisa sa ye? Èske yo konn onè sa yo? Èske yo konn glwa sa yo? Yo pa konnen l. Kidonk, lè yo pa konnen l, e lekòl pa aprann timoun yo sa ankò, sa vle di lekòl pa aprann, bon, lekòl sa leve chak maten ale a, wi, li pa aprann timoun yo kòman pou yo kontanple oubyen glorifye oubyen onore ewo nou yo, oubyen jou, oubyen jou ferye ki gen rapò avèk lanmò e kèk gwo ewo nou genyen. Sa vle di, lè ou pa gen sa yo k ap fèt, nou pa gen enstitisyon sivik ankò. Lè ou pa gen, lè ou gen sa yo ki retire nan yon sistèm, men l ap pwodui sa l ap bay la, paske timoun nan li menm lè l al nan egzamen, li sèlman al konpoze pou l mete 4 plis 4 egal 8. Epi depi l fin mete l, oubyen yo di l konsa nan ki ane Christophe Colomb te debake Ayiti, epi lè li fin mete l, sa fini. Sa ou genyen nan djakout ou pou jèn sa yo ki pa ta vle enplike yo nan zafè politik e kijan ou ta vle travay ansanm avèk jèn sa yo pou n kapab jwenn plis jèn konsekan vini pou yo kapab patisipe nan travay la? N ap rive nan yon kafou. Nou pral poze tèt nou kesyon, m ap pale de jèn yo. N ap rive nan yon kafou, nou pral poze tèt nou kesyon. Paske n ap rive, n ap wè si se pa yon pwogram yon lòt peyi lage, swa Brezil, Chili, jan Biden fè l la, le jou n fè 1 an konsantre Ayiti, n ap wè fò n fè yon bagay. E w ap rive nan kafou sa kanmenm. Paske tout peyi, depi se pa yon bagay ekonomik l ap ouvri lakay li, li fèmen pou yon tan. Paske se nou menm ki pa gen pwojè. Se kòm yo pa enplike nou, sa ki swadizan reprezante leta nou an, li pa gen anyen kòm plan, li pa gen anyen kòm pwojè, li pa gen anyen kòm vizyon. Se yon gwoup moun k ap touche epi k lage yon bann ti kabrit nan lari, nan savann nan, yo manje, yo manje, yo pase yo jwenn fèy la, yo manje, yo pase yo pa jwenn fèy, yo pa manje, epi tout bagay. Men pa kont, peyi ki rele peyi yo, yo gen yon plan, y ap travay sou 50 an. Ebyen mwen menm, baton peleren m se di jèn yo, fon kanpe, gad tèt yo, gad lòt peyi, paske jodi a, avèk telekominikasyon an, li ka fasilite jèn yo gad anpil bagay. Gad lòt peyi, gad jèn nan lòt peyi yo, epi gad tèt ou, poze tèt ou kesyon. Lè w fin poze tèt ou kesyon, gade m mwen menm k ap di w ann ale. Ann ale pou n al enplike nou, pou n al enpoze nou, pou n al fè aksepte nou. Paske fòs nou genyen pandan nou jèn nan, n ap kritike granmoun yo ki pa gen fòs lan, ebyen se konsa yo pral kritike nou tou. Lè n pral rive nan laj sa a, pa kont, ou ka di yo te fè efò nan laj yo, nan laj nou an, epi ou menm ou pa t fè ankenn efò. Sa vle di, ann fè efò, ann pale, jan emisyon an rele a, ann kontinye pale, an nou dyaloge, an nou kolekte sa nou genyen kòm panse, kòm ide, pou n di bon, nou pral fini avèk yon seri de deriv, paske krèm dè krèm nan se nou, fò nou enpoze n. Men fò m di w tou, nou pa anpil. Nou pa anpil. Paske lè w ap pale de jèn konsyan an Ayiti, yo pa anpil. Sou pwen sa a, m ap di jèn yo, premye bagay, fò yo vijilan. Vijilan, se paske gen de pawòl yo mete nan bouch nou. Bon, de diskou, de kouran. Se sa w sot di an, pran egzanp de ansanm de politisyen yo, epi di klas politik sa a, li fini. Li pa enspire konfyans, li pa bon, nou pa fè ann afè avè l. Ou wè diskou sa, m bezwen jèn yo fè menm jan avè m. Ann kesyone laboratwa k ap ban nou diskou sa. Ki pèmèt nou tou fui responsabilite nou, epi nou vini avèk nouvèl tèt, nouvo moun. 80, apre Jean Claude, se te diskou sa. Klas sa, li fini, nou pa bezwen l ankò. Nou vini avèk kouran, nou pran Maniga alò. Nou vini avèk kouran Lavalas la. Nou di, lè, malgre Lavalas la fò, kouran an te fò. Lè n pral rive pi devan, laboratwa a pwodui menm diskou an. Nou pa bezwen sa ankò. Klas sa a fini, fò n vini avèk lòt moun. Ki vin pèmèt nou tèlman degrade pou m sote tout etap sa yo, nou vin rive sou Preval. Lè n rive sou Preval, sa a li enpòtan. Lè n rive sou Preval, diskou sa tèlman vini fò, li vini ak fòs pou yo di nou ke klas politik sa a echwe, li pa bay rezilta, li pa fè anyen, fò n vini avèk yon lòt moun oubyen yon lòt gwoup de moun ki responsab, ki dis, ki dat, eksetera. Ki vin pèmèt oubyen ki vin fè n tonbe nan fame Michel Joseph Martelly. Paske l pa t politisyen. Tout moun te kouri dèyè l, bat bravo, bagay, nou pral bat tout moun nan eleksyon. Akoz li te popilè. Sa koz li popilè, paske li pa bagay. Lè n sòti nan, konprann wi, Michel Martelly vini, kòm se klas politik lan nou te di nou pa bezwen, ebyen egzakteman li tande, li vini avèk tout ajanten l gen bò kote l, li mete bride espas yo. Men rezilta jodi a. Jodi a rezilta se kisa? Rezilta se montre ke menm si w sòt nan dènyè nivo, bon m pa di moun sòt an reyalite, sa vle di menm si w pa gen ankenn chan, ou pa gen ankenn ide nan chan sa yo pral mete w lan, yo di w, monchè mete w la fè kòb la. Sa vin fasilite lespri moun yo ke Tout ka chèf, tout ka responsab. Responsab se pa pou yo fè sa yo dwe fè a non. Responsab se pou yo fè kòb. Paske diskou klas politik la te fini an, nou vini avè l. Kidonk, m p ap site anpil non. Men, si n ap pale de edikasyon jodi a, n ap pale de moun ki konnen ki pou nan domèn. Paske si pou nan sante, ou ka pa, ou ka minis sante a, ou pa yon doktè. Ou pa yon doktè, yeah. Paske se administrasyon. Men, pa di m ou pral jere sistèm medikal lan, ou pa konn anyen nan sante. Ou konprann? Kidonk, ebyen nèg yo chanje bagay la nan men nou. Tout moun mete nan plas, epi y ap fonksyone. E jodi a, diskou sa a retounen ankò. Paske ou wè depi ou pral lavèy eleksyon, diskou sa a retounen. Pou yo ka vini avèk yon moun ki sòti nan yon sektè moun pa konnen oubyen yon moun moun pa konnen, epi bim, yo ba ou l. Ebyen wè la, se sa k fè m di jèn yo vijilan. Politik, se politisyen k fè l. Pou prezidan Ozetazini, gon lekòl pou pase. Pou prezidan Lafrans, gon lekòl pou pase. Menm jan tout lòt peyi yo. Ou te mèt enjenyè, ou te mèt tout bagay, men gon fòmasyon politik yo egzije w fò w te genyen pou rive nan tèt peyi a. Kidonk, modèl diskou oubyen kouran sa a k ap vini, laboratwa k ap planifye l lan, fò nou chache idantifye l e kraze l. Paske, souvan, politisyen oubyen sa nou rele politisyen yo, genyen yo Ayiti. Men ann gade yo pou wè, kote yo janm rive. M te fè eksperyans nan senkantyèm lejislati la, m te nan paleman an. M ap triye. Nan 119 depite, pa egzanp, si te gen 3 politisyen ladan l, pa t gen 4. M pa t konn pou sena. Sa vle di, ou pa ka pran yon peyi, se nèg ki gen ti zanmi l la, l di, e ou m ap voye kandida, li ba l yon sak lajan, l di al kandida. W ap bon. Men, èske, san koupe pawòl ou tou, wi, men èske se pa, m pa ka di se pati yo ki vin kreye dezòd la? Men non, men, sa, m gen enpresyon se yon lòt emisyon pou n ta fè, pou n ta detaye bagay sa. Pati politik yo, se pa ideyoloji k fè yo ankò. Se ra, se kèk grenn. Paske depi w opouvwa, ou varye bagay la. Gen mizè, w ap achte moun. Lè w varye bagay la, ou di w bezwen fè yon eleksyon, ou bezwen 50 pati politik. Moun ki opouvwa, li desann nan ministè de la jistis, nan 50 pati politik la, l enskri 35 pou kont pa l. San ideyoloji, san fondman, san anyen. Ebyen gade w gade yon bann pati politik, depi yo enskri yo la, yo gen papye legal. Yon bann pati politik, epi sa w tande a la, yo nan eleksyon. E kounye a, ki rezilta w panse w ap jwenn? Rezilta sa a. Ou kwè e diskou sa k kòmanse ap vini ankò? E m ap di jèn yo fò yo vijilan. Se politisyen ki fè politik. Paske politik, fò w gen yon plan defini. Se pa klas politik la ki echwe. Se sistèm nan ki pran frap, fò n remonte pant lan. Men pou n remonte pant lan, se yon moun ki konnen dan la matyè. Se moun ki gen kapasite pou sa. Se pa yon banben k annik vin la kritike, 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 epi l vin a yon kòb li poze 2 aksyon, epi pou kouri dèyè l. Non. Se yon moun ki gen yon plan defini, 1, plan an, li, ide a vini de li, oubyen de yon gwoup de moun, yo defini l, yo defini estrateji kote yo pral jwenn kòb pou yo egzekite plan an, oubyen mwayen pou yo egzekite plan an. Yo defini tou pandan plan an ap egzekite, kisa y ap met an plas pou pèmèt pa gen defayans oubyen pa gen zigzag ki fèt ladan l pou l rive fini. E se sa. E degradasyon de leta oubyen degradasyon de la sosyete. Jodi a sosyete a degrade, depave, pa gen moun ki respekte pèsonn. Menm jou yo, nou m di w, menm avèk nou. Depi kilè nou viv yon bon 18 me? Depi kilè nou viv yon bon 17 oktòb? Kòmsi pou tout kote y ap pale de Jean Jacques Dessalines. Se bal k ap tire tout kote. Se jou fèt sa yo. Se gwo lajan k ap diskite oubyen se gwo manifestasyon, se gwo bagay. Sa vle di, se paske bagay yo pa bon. Se sa yo k ap fèt. Men èske nou janm viv yo? Men fò nou reviv yo. Lè n te gen politisyen plizoumwen yo, nou te viv yo. An, pou n ap kite kouran sa a mennen nou, pou yo ban nou yon seri de moun tankou Magalie Habitant vin direktris jeneral, pou yo vin ban nou yon seri de lòt ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki pa konn anyen, paske yo te ba yon nèg, yo te bagay, epi kounye a pou vin mete yo chèf nan figi moun la a, avèk diskou sa yo, Non. Ebyen, nou menm ki fè efò, nou menm ki gen yon minimòm, m pa pral di n batay avèk lòt moun ki pa konprann yo non, men n oblije enfliyanse yo pou n di yo wout y ap pran l pa bon. Si nou bezwen sòti peyi an reyèlman, men kote pou n vini. Ann mete pwoblèm yo chita, ann idantifye. Nou pa pral pran nenpòt moun. Nou pa ka di nou pral pran nenpòt politisyen. Nou pa pral di nou pral pran nenpòt moun pou n fè wout. Non! N ap tande tout moun. Se yon moun ki konn sa k rele politik la. Se yon moun ki konn sa k rele politik, oubyen yon gwoup de moun ki konn sa k rele politik, ki vini ak plan yo defini, estrateji yo defini, kote w ap jwenn mwayen tou. Se pa moun ki gen yon seri de bòs k ap enpoze yon seri de bagay. E se moun tou ki gen estrateji pou yo gade entènasyonal la nan je, pou yo di l, monchè, sa a pa bon pou mwen, n ap fè sa pito. Paske, si n ap pale de Ayiti jodi a, jewopolitik la, nou tèlman nan difikilte avèk yon seri de bawon ki antoure nou, n ap toujou nan yon sitiyasyon pou n negosye. Men negosyasyon yo. Nou pa ka di n pa bezwen. Nou pa ka di n pa bezwen. Negosyasyon yo tou, fò yo fèt kat sou tab. Fòk yo eksplisit. Se ganyan ganyan. Ou pa ka bezwen tout, epi mwen menm menm, pou m pa genyen. Oubyen pou di se nan pa w la w ap ban m ti kal. Pandan e pou mwen li ye. Non. Nou bezwen moun, nou bezwen lòt peyi, fòk tout moun ap chache avantaj, tout kote ap chache avantaj, epi pou n bagay. Pa egzanp, e nan 20 dènye ane sa yo, depi an 98 oubyen 99, yo di n gen anbago zam sou nou. Gwo zam. Enben nan 20 dènye ane sa yo, wi. Nou konn ki valè papye ki siyen pou tout zam sa yo rantre nan peyi an? An sa vle di ou panse, m ba yon moun defi. Antre Ozetazini a yon epeng, menm si w mete l anndan vant ou. Y ap jwenn li. Y ap jwenn li. An? Pou tout zam sa yo ap vin nan peyi an. Yeah, pandan nou gen anbago. Pandan nou gen anbago. Kalib zam ap fèt, menm anbasad amerikèn fèmen. An? Nou panse se yon bagay jwèt. Apre dwòg ak petwòl, se komès zam wi ki bay plis kòb nan mond lan. An nou wè, kòmsi tèlman nou pa fòme, nou pa konprann anyen nan anyen, nou kite tout bagay pase. Sa vle di nou pa chita pou nou di, ey, kisa k dèyè sa? Ebyen se milyon nèg yo ap fè, se milya y ap fè wi, lè yo mete tout zam sa yo an sikilasyon. Paske, m renmen di l, kès bal tèlman vann chè, on zam manch long tèlman vann chè. Epi pou on grenn nèg, oubyen nèg yo fè 5 jou, kif kif, san manke on segond ap tire, ou konn ki valè milyon k pase, pandan dènye ane sa yo la, nou konn ki valè milyon k pase nan katouch sèlman, pandan on pakèt nèg a sapat ki pa janm sot la rive la, ou panse ou ka lage chay sou politisyen oubyen ou lage chay sou moun nan bagay. Non monchè, gen gwo plan. E gen yon seri de moun se enpoze yo enpoze yo vin pran sa pote ale pou mwen. Kòm ou gen grenn zanno ka òfèv ou pa ka pa pote l. Fòk livrezon an fèt. Men jodi a, fò n kesyone sa yo. Poukisa an Ayiti, e Ayisyen n ap joure? Non, nou pa kab joure Ayisyen sèlman. Fò n joure bawon yo. Fò n joure blan an. Fò n di blan an non, se ou k pou frennen vàn nan. Si Lèzetazini di pa gen yon zam k ap antre Ayiti, yo gen kapasite pou yo bloke l. Si yo di pa gen yon grenn bal k ap antre Ayiti, yo gen kapasite pou yo bloke l. Men m kapab di sa p ap janm fèt paske y ap travay, tout sa k ap fèt la li vin sòti nan avantaj yo. Non men se avantaj yo, y ap fè kòb. Y ap fè kòb, se yo k ap vin a solisyon. Yo vin a solisyon sa a jodi an, yo di w li pa bon, demen si te vle y ap vin a yon lòt. Epi men ni. An 2004, yo te di prezidan Aristide pa bon. Ou te, tout moun te konnen se Lèzetazini, Lafrans, Kanada ki t ap finanse GNB oubyen lòt gwoup ki t ap bay la. Men Aristide ale. Yo fin leve l, y al avè l. Rezilta a, gen yon bagay ki fèt? Non men fòk se Ayisyen ki pou deside. Sa vle di jodi a fò Ayisyen konnen, souvan, lè enterè blan an yon ti jan ekate sou tab la, moun ki mande pou yo ekate l la, y ap mande met moun nan sou kote tou. Sa vle di fò n pa pran nan jwèt mafya lokal la avèk entènasyonal la. Paske se mafya entènasyonal la ki bay mafya lokal la kouran. Paske se yon sèl yo ye. Fòk nou ka dekante sa. Yeah, men nou pale de jèn yo, men nou pap bliye pale de granmoun yo tou, si n ap fon kout pye a la kanpay. Ou panse si nou vin avèk yon jèn e ki gen yon vizyon, ki vle pote yon chanjman, yon jèn ki vle enplike l, Èske ou panse moun sa yo ki a la kanpay, moun sa yo ki pa gen aksè a enfòmasyon, pral anbrase jèn sa yo? Paske anpil fwa nan moun sa yo, yo vote pati zanmi. Paske lidè a vin lakay yo, lidè a ba yo blag, bay sa yo, epi tou lè eleksyon y ale yo vote. Men èske ou panse yo pral anbrase jèn sa yo? Paske yo toujou gen yon diskou, depi apre 71, yo di yo pito yon granmoun fè yo kriye ke yon timoun fè yo kriye. Men èske ou panse ap gen yon solisyon? M ap di ni pou jèn yo, ni pou granmoun yo, fwa sa a, ann chanje bagay la. Ann pa kouri dè kòb, ann kouri dè lide pou n al fè kòb. Fò n pa kouri dè kòb, ann kouri dè lide pito pou n gen kòb. Paske si yon nèg vin avè m, m bat men m, li di m men konbyen kòb li ban mwen pou m al vote l, fò m tou wè m pa gen anyen m ka fè avè l. Men fò nèg la vin chita avè m pou l mande m sa m ap fè. Lè l fin mande m sa m ap fè, m ba l sa m anvi fè a. Epi l di m men kòman l ap ede m fè sa lè l fin rive sou pouvwa a. Paske si ou pa defini anyen, y ap defini pou ou. E lè y ap defini pou ou, yo defini san ou, yo ba w sa yo vle. Ou konprann? Nèg la vini ak kòb li. Bon, se yon kote li soti al pran kòb la. Enben, pou bòs li l ap travay. Men fò m patisipe tou. Patisipasyon m nan dwe fèt avèk pòch mwen, swè m, panse m. Epi, n ap sòti. Paske lè ou patisipe, ou pa ka deyò. Se lè ou patisipe san konsantman w, ou deyò. Yo pote yon kòb ba ou, yo di w al vote. Men ou deyò otomatik. Nèg la vini a bout sak lajan l, epi l voye l ba ou, epi l di fè sa. Ou deyò otomatik. Men, si toutfwa m te chita, m te gen plan m, mwen defini, se mwen ki konstwi. Wè lide a konstwi, nou konstwi lide a ansanm, se lide a ki konstwi yon lidè, m garanti w nou pa ka deyò. M garanti w tou, sa n pral poze kòm baliz yo menm jodi a la, ki pwoblèm ou panse peyi a genyen? Se revize edikasyon, aktive sistèm ekonomik nou, epi wè m di aktive paske sa pa egziste, aktive sektè ekonomik nou, epi k ap pèmèt ou kreye anplwa, epi peyi a ap mache! Paske depi ekonomi an stab, edikasyon fèt, w ap gen mwens ensekirite. Paske fò moun nan, depi moun nan, Ayisyen yo pa bezwen anpil bagay. Ou panse ti jèn sa yo ki nan geto a la k ap kenbe zam, k ap tire bal la, gen yon minimòm si yo te genyen, ou panse yo t ap ret la? Pandan yo renmen al pran ti plezi yo, bon jodi a yo pa ka sòti. Ou panse yo t ap ret la? Men opreyalab oubyen alabaz yo pa t fè l pou yo. Men jodi a w ap wè ou se, fò n ta kriye wi. Lè n wè yon nèg gon zam nan men l, li di w bon kisa n te ofri m? Bon kisa n te ofri yo vre? Kisa nou ofri yo vre? E gen nèg ki gen zam nan men yo ki te nan domèn edikasyon, ki te pwofesè, tout bagay sa yo. Kisa? Yo te pwofesè, yo t ap fè kou lekòl. Kisa yo ofri yo vre? Bon jodi a la, ki kè pou yon pwofesè rete nan yon klas pandan ministè ap fè 3 mwa l pa ba l yon goud? Li pa gen aksè a anyen. Bon, ok. Ki sa l genyen kòm, kòm, kòm espwa ankò? An kounye a, kòman ou pral dakò pou yon timoun pral kontinye di w li pral chita nan menm. Non monchè, fò n revize sa. Fò omwen pwofesè k ap fòme medsen, k ap fòme tout kalite enjenyè, tout kalite pwofesyonèl lan, fò omwen l gen yon minimòm. Non sèlman l fè l pa amou, men l gen yon bagay ki chita ap tann li. Men moun nan pa gen, moun nan mouri e kèt pou yo fè. Pitit li malad se kèt pou l fè. Si n pa revize sa yo, nou pap jwenn anyen kòm solisyon. Yeah, yon bagay ki ap pale, yon bagay ki fè anpil tole la, avan eleksyon an, gen anpil peyi ki bay sanksyon, gen anpil lidè ki pran sanksyon, men èske w panse sa se yon avantaj pou jèn yo tou enplike yo, tou fè parèt tèt yo? Li pa avantaj. Sa se mwen. Pou mwen li pa avantaj. Li t ap avantaj si si yo te ede n ranfòse jistis peyi m. Jistis peyi m pwononse sou yo, li t ap avantaj. Paske m p ap antre nan jwèt la. On sanm de moun yo pran sanksyon sou yo a. E pa tout, menm si e pa tout. M pa pral dedwane yo de sa yo, de sa yo repwoche yo a. Men e pa ameriken ki pou pran sanksyon kont yo, e pa Lafrans, e pa Kanada. Ou pa ka annik leve yon bon maten di m moun sa a pa bon, san l pa ban m detay sa l te fè avè l ki pa t bon. E jèn yo ap tou konprann tou. La jèn yo te ka pran yon leson. pou yo di, m pa pral deal avèk yon seri de moun. Men, ou pa wè se pwopagann sa k fèt non. Pwopagann nan se, nou pran sanksyon, nou pran sanksyon, moun sa pa ka rantre lakay nou, yo pa ka sesi, yo pa ka sela. Non monchè, ou pa ka pran. Bon, ameriken, bon mwen menm, m pa konnen, fò n pale pawòl la. Ameriken pa ka pran sanksyon kont moun ki te responsab an Ayiti pou koze zam. Mwen di w li enposib. Ameriken pa ka repwoche okenn Ayisyen pou trafik zam. Paske se nan men yo achte. Paske se lakay, e pa menm achte, bon, ou pa ka achte, ou pa ka vini ou achte yon kantite zam Ozetazini. Pou di w ap viv. Bon, nou gen anbago sou nou, se bagay leta. Se leta, leta ka trete gwo kalib zam sa yo. Poukisa, pandan sanksyon ayisyen yo, m pa janm tande gen yon gwo zotobre Ozetazini yo sanksyone tou ki nan konivans avèk ayisyen isit k ap fè trafik. Yeah, men gen de pafwa yo jwe ansanm avè nou, yo pran lòt Ayisyen, yo di w se entèl, se Ayisyen sa ki ap voye zam. Malere, y ap bagay, y ap detounen atansyon nou. Yo p ap fè anyen ak sa. Sa vle di jodi an, e konsa blan an toujou ye. Dayè, zòn 90, 94, 94, 95, yo te pran sanksyon kont yon bann moun, apre sa yo menm ankò leve sanksyon an. Sa vle di, Sanksyon ou wè k ap pale la, se pou pwofite jere oubyen pwofite sòti nan perimèt sa al nan lòt perimèt la. Afè yo y ap regle. Pa gen anyen de peyi pou nou y ap fè. Si ameriken te vle ban nou yon bourad, yo t ap ban nou bourad teknik. Pò yo, dwàn yo, e fwontyè nou yo, pou m di l konsa, yo t ap ede n kontwole yo. Yo pa menm bezwen voye ekspè ban nou. Bann jèn ki la yo, ki fini filo, ki pap fè anyen, mande leta voye 50 ba yo, fòme yo laba, mete yo nan espas sa. A menm aparèy yap itilize lotbò a, menm si w pase avèk yon epeng anndan w, yap detekte w la, voye l ban mwen. Depi w rive nan èpòt la oubyen w rive sou ba anvan w pran bato a, nou pase, tout machandiz ki moute nou pase, depi l gon epeng ladan l nou wè l. Ebyen oke. Poukisa l pa ka fèt? Poukisa tanzantan wè, ou wè gon bato yo kenbe, yo di w yo jwenn yon 15 zam ladan l. Men l pa janm frennen. Sa vle di zam toujou ap vin an pèmanans. Men sou chak kantite k vini, ou konn ki valè k pase? Sa vle di lè w pran 5 lan, yo moutre w. Yo moutre w ke y ap travay. Wi! Se fim k ap fèt. Yo gen dwa pran yon grenn epi tout 3 menm gentan pase. 3 gentan pase. Sa vle di se teyat y ap fè. M pa vle pèsòn moun pran sa a oserye. Sa se Moonson ki di l. M responsab sa m di an. M pa vle pèsòn moun pran vag sanksyon sa a oserye, ke gen yon bagay k ap fèt. Non. Dayè, fò nou gade nan ki peryòd sanksyon yo ap vini. Nan peryòd eleksyon. E pa menm nan peryòd eleksyon. Gon bagay grav ki fèt Ayiti, moun pa konn, moun, m wè moun yo ni inyore l, yo neglije l. Pou gon prezidan ki mouri la a, krabinen lakay li, ki te zanmi yo, yo pa ede w fè anyen avè l, e le pire, on non moun ki site nan zak sa, nan zak sa, se li k pitit gason yo, y ap dodlote l konsa. Epi depi yon moun pale kont moun sa, yo di w sanksyon. Èske w konprann? Yeah. Se yon jwèt tolalito k ap fèt. Se yon jwèt tolalito k ap fèt. Sa vle di, yo tèlman konnen nou pa reflechi, yo tèlman konnen nou pa gen tan pou n reflechi, yo ban nou twòp plezi, yo ban nou twòp distraksyon, epi yo di, a, m ap fè sa m vle avè yo. E depi n ba yo, nou jan n wè jan yo ye la, sou bit pou n ale, kòm nou wè y ap, diskou nou an mache la, premye pwen an fèt, nou deklare klas politik lan echwe, pèp la dakò, majorite popilasyon an, Radyo vann li, tout kote vann li, tout moun di bon bagay pa gen pwoblèm, pandansetan ou pa t janm gon klas politik aktif. Se yon pakèt moun ki sòti nenpòt kote ki vini, ou pa t janm gon klas politik aktif. Epi yo di w a sa mache, epi y ap konstwi yon lòt bagay ba ou, epi yo vin ba w yon distraksyon, yo di n ap pran sanksyon kont moun sa yo. Poukisa? Pou trafik zam. Kouk pral touye koukou ankò, yo ba w yon pwogram pou kapab. Wi, yo vini, yo bagay, epi men ni. Kounye a ou panse si n ap reflechi n ka kite ti kou sa pase? Bon se bagay pou tout Ayisyen te ka rale sentiwon yo, kale moun yo site non yo nan bagay la. Yo site yo pran sanksyon kont yo, Ayisyen ki te dwe kale yo. Epi, pou yo di, bon, kounye a m ap mete nou la, pou m tann moun pa yo a, mwen menm pou m rache l oubyen pou m fè yon lòt bagay. Eskize m ekspresyon an, men se e pa nan sans tiye non, men pou mete moun nan nu, pou moutre se pa nou menm ki vrè pwoblèm nan. Wè nan koze zam, piga pèsòn moun pale Ayisyen mal ladan l. Menm si yon Ayisyen ta gen tout foli l ta gen, depi sistèm nan ta fyab, li konnen l pa pral frape pòt sa a pou l al antre avèk yon kagezon zam vin lage. Jodi a e tout peyi a ki gen zam wi. Sa vle di nou panse pandan n gen anbago sou nou, ou gon seri de zam ou di nou limite ou pa ka bay lapolis yo, epi yo nan men bandi, pou kiyès bandi yo ap travay? O pwofi de kiyès? Nou gon manèt nan men nou, nou moute l lè n vle, nou desann li lè n vle. Nou pa egare. E nou rive nan yon bout pou n mete fen ansanm avèk emisyon sa. E se te yon plezi pou nou te resevwa w. E si w gen yon dènye konsèy ki w ap voye pou jèn nan, pou lajenès an Ayiti, e paske n ap pwomot lajenès, e kisa li ap ye? M ap di jèn yo, vijilan avèk laboratwa k ap pwon, k ap pwodui diskou ban nou an, k ap pwodui kouran ban nou an. Lòt bagay m ap di nou, se lasyans ki fè devlopman, se pa relijyon, se pa mirak. Se lasyans ki fè devlopman. Ann priyorize lasyans k ap fè n gen konsyans pou n sòti nan malsite nou ye a. Sinon nou fèk kare nan tenten. Reveye nou nan basen inyorans nou ye a. Paske jodi a moman an rive pou n priyorize lasyans, pou n kouri dèyè tout sa k pa bon. Paske chinwa yo, ameriken yo, wis yo, yo nan laboratwa, timoun yo, y ap aprann. Men nou menm, nou nan legliz yo chak jou, nou p ap regle anyen k serye. Ann priyorize lasyans. Politik, se pou politisyen. Menm jan si w malad, ou pa pral ka yon enjenyè, si w bezwen yon konstriksyon, ou pa pral ka yon medsen, ebyen si w bezwen devlopman, se avèk yon politisyen pou defini l, epi avèk teknisyen nan lamatyè k ap pèmèt chak chan yo gen moun ki ka reprezante yo. Ann priyorize konesans, ann priyorize lasyans. Mèsi. Wi, jan n di w la, nou di w mèsi paske w te reponn ansanm avèk envitasyon nou. E nou di w mèsi ou menm tou ki te dèyè ekran w lan, e ki t ap asiste, e ki t ap tande, ki t ap aprann. Nou konnen Ann Pale se konsa l toujou fèt, toujou chèche moun ki kapab e pou n pale sou sijè ki vrèman enpòtan e ki anpil moun inyore nan sosyete a. Ankò, n ap remèsye tout sponsò nou yo, e n ap remèsye ti mesye ki te dèyè kamera, Jojo Mix ansanm avèk Tchouko. Se gras a yo nou antre lakay ou. Bon, n ap ba w randevou pou yon lòt emisyon ankò. Mèsi paske w te rete fidèl ansanm avèk nou. Mèsi ankò.